Mesye, m ap rele frè m, mesye, m gen randevou avè frè m wi. M ap rele frè m, m pa wè l, mwen menm sa k pase l la mezanmi. M pa konn sa k pase frè m nan mezanmi, Bondye papa. Pwoteje l pou mwen, lari a deja pyeje deja, Bondye papa. M ap fè yon ti tan m wè si l pa parèt la. Paske li di m konsa, sa l ap di m nan pa bezwen di m depi kote m rive pou Moudou pa sispèk mwen. Moudou deja ap fè move jan avè m, pou pa fè move jan avè m plis. Gad Bondye. E frè m pa vle m al travay. Frè m di m piga m tounen nan travay la ankò, l ap ede m avèk pitit la. M ap swiv tou wi. 3 pa nan ou menm. Non, pa m te konn ap pote konbo pou ou, m te konn gen dizon avè w. Ou pa janm vini. Ou wè la, ou konn sèl rezon k fè m pa t tire, m pa t fiziye w la kounya la? Ou gen lòt bagay ki pral regle pi devan. Men, si w konn sa t genyen. Oh, gad yon bèl demwazèl. Fò m ta abòde demwazèl la wi. Demwazèl, bonswa. Bonswa. Kòman ou ye? Byen, gras a Dye. E pou ou? Anfòm. Sa ou vle di yon bagay? Non, m pa vle di anyen non, sa vle di m wè w kanpe nan zòn nan. Sa k pase? W ap tann yon moun? Wi, yon moun m ap tann, yon frè m. M gen randevou avè l la m ap tann. Kouman w sanble yon moun ki tris konsa, sa k pase? Non, m pa gen anyen. Tanperaman m ki konsa. Wi. Men ou pa ret nan zòn nan? Non, m pa ret nan zòn nan. Si m di w, ou p ap konnen. M pa bezwen di w. Anyen kanmenm ou ka di m. Non, m pa bezwen di w. M pa. Si m di w li pa pitit ou a, ou konprann sa m di? Sa pa anyen ou ka di m. Non, m pa bezwen sa. M pa bezwen sa, m pa bezwen di w. E ak kiyès w ap viv isi a menm? Mwen menm m ap viv ak sè m avèk pitit mwen. Bon, ou pa gen mari? Non, m pa gen mari. Gen yon moun tankou w pa gen pwoblèm oubyen ou renmen? Oh! Hey! Nou menm gason ayisyen, depi nou wè fanm nou toujou sou koze. Non, sa pa anyen, ou ka eseye ban mwen. Kisa? Ou ka eseye ban mwen jis pou m bay ti dyalòg, fè ti blag. Pou ki dyalòg ou pral ban mwen? Koze ou pral koze avè m, m pa bezwen li. Ou se yon bèl fanm kanmenm, m ka koze avè w. Sa pa anyen. M pa bezwen wè nan bèl mwen osi. M pa bezwen nan bèl mwen. Sa pa anyen, m ka koze avè w. M pa bezwen wè nan bèl mwen. De tout fason, ban m mete l pou ou. Mwen pa ensiste m mete l pou ou, men senpleman pa rele m pou koze non. Depi se sou koze, m ap kanpe w depi nan wout ou. Poukisa w pa deside fè yon bagay? Wi, m ap kanpe w depi nan wout la, m deja di w m pa bezwen gason, m gen pitit mwen, ak pitit mwen m ap viv, m pa bezwen gason. Sa pa anyen, kanmenm. Kay sè m mwen ye, m gen pitit mwen, m ap viv ak pitit mwen avèk sè m. Mèsi. Mèsi anpil. M ka ekri w aprè? Ou wè, ou mèt ekri m lè m rive. Ebyen ok. Chans lan m ba w li yon premye fwa, m p ap ba w li yon dezyèm fwa. Banm bon kòb la pou li wi pwochèn fwa nou rankontre. Manman, poukisa w chanje non m mwen tounen lekòl la pou yon ayisyen? Ah m chanje non cheri, ou konn poukisa m chanje non? M ap di w. M chanje non pou papa w pa jwenn. Menm mwen menm tou, m chanje non. Ou wè nan travay mwen an, m bay non. Lè yo mande m kòman m rele nan travay la, m di m rele Jislèn. Ou konn poukisa m chanje non lan? Papa w imilye m ansanm avè w. Poutèt li te vin lakay la, li jwenn tonton w lakay la, li ale. Pou li menm li panse tonton w se a tonton mwen ye. Mwen di l konsa, se frè m ou ye. Li pa asèpte. Li di non, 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 se mouche m, se mouche m tonton w ye. Lè l ap bezwen w lan, l ap gentan twò ta pou li e l p ap jwenn ou ankò. E poutèt sa, mwen rele w Alicia. Nenpòt moun ki jwenn ou, ki mande w kijan w rele, di w rele. Ronaldo pa serye ditou menn. Depi maten misye di m li gen bezwen m. Bon, m gon moun k ap vin kote m la, m oblije kanpe la deyò a la pou m tann misye. Bon, men misye poko janm ka parèt. Kèt menn. Ronaldo egzajere. Paske vakabon sa pap jwenn ou menm menm menm. Lè lap bezwen w lan lap twò ta pou li, li imilye w twòp, li imilye m twòp. Ou tande sa m di w la? Non manman m pa renmen non sa w ban mwen an. Kijan w pa renmen non sa m ba ou a? E pa mwen k manman w. Depi w leve a kiyès ou ye? E pa avè m ou ye? Si m di w m chanje non pou vakabon sal la pa jwenn ou lè lap bezwen w lan lap gentan twò ta pou li, fò w asèpte. Ou m chanje non! M di w rele Alicia. Men sa vle di ou toujou rele Elif wi. Ou wè sa m di w la? Ou toujou rele Elif men m chanje non, m rele w Alicia. Nenpòt moun ki jwenn avè w, ki mande w kijan w rele, di w rele Alicia. Ou tande sa m di w la cheri? Èske w asèpte a manmi? Tande? Menm mèt travay la mande m kòman pitit mwen an rele, m di pitit mwen rele Alicia. Chanje non cheri. Te m rele Poldo menm. Oh. Telefòn misye pa sonnen menm. Sa k pase menm? Ah fòkè ou ye monchè menn. Ah monchè Poldo menn. Se pa pou dat m kanpe la non papa. Sa w konnen pase, ou konnen jodi a e dimanch li ye menn. A vle di, m al pou m jwenn machin mwen. Ah monchè menn, m gon moun k ap vin kote m pou demen papa menn. Yon ti piti k ap vin la pral frape. Yow, ou pa byen pase mi. Oh! Monchè konnen frè mwen byen. A vle di poko janm kite bay sa piti. M pap janm kite. Ah mwen, bon se avè l m fèt Poldo. Ah monchè men. Pa janm kite non papa. Kòman w pa rive? Kòman w pa rive? Non pa la patnè m, n ap frape. Se moun k ap frape. Se kou. Jan w tande a se kou. Se kou patnè m. Ah! M gon nèg ki prete m yon ti boutèy pandan se tan m ap dwe sa lane. Oh! Li frape. Frape anpil. Tande miche! Ah, m gen bon ti piti se tòde m tòde. Fò ta ban m yon bagay, fò ta ban m yon bagay. Non monchè, non monchè, fò pote kòb. Ba yo se bras yo ye pran l. Yo, fò gen kòb. Pandan mwen pale avè w la, men fanm men, e pa ti fanm non men. Si bèl fanm men, grimèl men. Yo, depi lè m fin wè manzè a, bon e mwen ki pou di w. Pou nou de l ye papa. Avè sa monchè. Monchè men! Pou nou de l ye Waldo. Sa w di m la? Se pa krèy? Se pa krèy monchè. Krèy la w konnen se Ayiti l fèt monchè. Non monchè isi gen krèy menm. Krèy la. Krèy la pa krèy non menm. Li ka se krèy non papa. Mwen pa pèlen monchè. Bon bagay. Li pap janm di w si l pèlen menm. Bon bagay. Se vre menm. Se yon fanm min anba manzè. Ou pa konn non manmzèl menm? Pa te banm non. A vle di m pa fin konn si se non sa. Ah monchè Waldo fè erè menm. Ou pa ka rankontre avè yon fanm menm pou w di m fanm nan yon bèl fanm, yon gwo fanm. Ou pa ka sonje non l menm. Nòmal, depi wè m di w, ou konnen m p ap ba w manti. Nòmal. Ou pa gen nimewo telefòn li? M gen nimewo l, si te pou nimewo l, m gen nimewo l. Ah men ah monchè pou w rele fanm nan menm. Kounya la? M pa di w pou w rele l kounya la monchè men si fanm nan ba w non li ba w nimewo telefòn li, ou sipoze rele l. Tèlman devenn. Menm telefòn mwen dichaje. Ah monchè, e bon, e si fanm nan ap rele w kounye, ou gen pou wè manmzèl gen dwa enterese men li gen dwa ap rele w patnè l. Telefòn mwen dichaje. Ah men, fò w fè atansyon Waldo, medam yo deyò a se lougawou yo ye, yo vole a midi nèg. Piga fanm sa. Yo, gade, sa m sa m nèg kraze m, sa w ap ka vole a. Yo, mwen m pa kache di w, mwen m pa senp. Non, m pa senp. Lè w wè m konsa m pa senp Waldo. Non monchè, si m te senp fanm t ap gentan manje m papa. M pa senp bòs. Pou sa w konnen w fè? Pou sa m fè deja menm. E se kounya m ap fè. Kounya m kòmanse fè. Ou te kontre ansanm avè m, ou te di m konsa pou m ba w pitit, pou m sesit, pou m sela. Mwen, m te di w konsa wè pitit la, ou p ap ka retwouve pitit sa ankò. Paske ou te lage m avèk yon pitit, jis kounye a la, ou wè kounye a la, m santi nèg la te ban m yon, li te ban m yon bourad, li maltrete m. M deja konnen byen si se ou menm ki t atake misye. Paske w te pwomèt mwen, ou konnen lè w pwomèt yon moun kisa sa vle di. M byen kontan, m byen kontan ou kòmanse konprann kèk bagay. M p ap janm sispann anmède w, ni rele w ni ni w, toutan ke mwen poko rekipere pitit mwen an. E wè si se pou pwoblèm w ap pale la, m fenk kare ban nou pwoblèm. Si m ap gen randevou avè manzè la, fò m rekonèt li menn, fò m rekonèt manzè menn. Bon, ap gen randevou avè manzè menn. Mwen se menm. Se vre. Paske mwen gen yon pakèt ti travay la sa yo. Ebyen, Koldo, gade pou wè si w ka jere manmzèl, men manmzèl, se son pèlen li patnè m, se ou k pral peye sa demen si Dye vle, paske medam yo menm ke yo pèlen, yo p ap dous yo pèlen, gen de lè yo gen anpil defo wi baz. Yo konnen l pa pèlen. E mwen m sou li. Li pa pèlen. E mwen m sou li. Se nòmal, se nòmal, manmzèl. Gen bagay. Gen bagay. Ebyen mwen de tout fason patnè, mwen m ta konseye w, anvan ke ou antre nan yon kalte relasyon ki fon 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 avè manmzèl, se pou chèche konn kiyès li ye. Ou pa konn fanmi li. Li pa pale w li di si gen fanmi isi menm. Bon, manmzèl di m se pa ka yon sè. Ak Jezi. Di m non, poukisa w rele m la menm jodi a? Ah, m rele w frè m, on bagay m bezwen esplike w wi. Mwen menm m ap tande w wi. Ou konn sa avè w mwen plis alèz, men m poko di Midi sa non. On mesye m wè, m jwenn k ap pale ansanm avè mwen. M jwenn k ap pale ansanm avè mwen, anvan m rive nan yon pwofon ansanm avè l, mwen rele w m esplike w sa pou w di m kisa w panse de relasyon an. Men sista ou konnen Wenley, m poko menm si m poko janm wè ansanm avè l pou m di l sa l fè a e kòmsi li mal fè l. Men ou ta dwe pran tan w e kòmsi pran san w jiskaske ou jwenn yon moun. Pa e kòmsi ou gentan di ou jwenn yon mesye k ap pale avè w, pale m de li menm non ki jan w wè l menm. Non mwen men ou konnen mwen m te pran Wenley. Wenley te parèt, wa di son moun chemiz anndan pantalon li epi ti tèt li fèt byen pwòp. M wè mesye sa li gen cheve nan tèt li. M pa konnen, yo toujou di konsa pito w pè moun ki gen chemiz anndan pantalon olye w pè moun ki gen cheve. Kounya la anvan m rive nan pwofon ansanm avè l, m di m ap rive nan pwofon ansanm avè l, kounya la freo, m rele w pou m esplike w pou w di m sa w panse. Men sista, e kòmsi jis kòm ou poko prezante m li, lè w prezante m li m ap di men kòmsi ou konnen w fèk kite a Wenley, e kòmsi pral di konsa e mwen ki te vin gate sa, e kòmsi plis pou w te ka kite, ka panse kòmsi e konpwomis tou, ou pa t dwe kouri al pran. Kounye a yon nèg fèk kite w, e kòmsi ou ta dwe pran tèt ou, jis astake ou jwenn yon moun sou wout ou, men ou pa t dwe kouri fè bagay yo twò rapid konsa, kòm ou poko prezante m li. M ap tann lè w prezante m li. Non Wenley pa ka di anyen freo, e pa fèk kite m kite avèk Wenley, Wenley depi gwo vant Elif li pa okipe m, li lage m ap pase mizè ansanm avèk pitit la, m kay Midou, Midou ap maltrete m. Kounya la, m pa konn se pa Bondye ki voye mesye a sou wout mwen. Kounya la, m ap swiv li pou m wè, m di m ap esplike w pou m di sa, pou m fè w fè konesans ansanm avè l. Pou pale avè l, pou l wè m gon moun dèyè mwen. Si l ta vini pou l ta fè m yon bagay ki fè m mal. Pou l ta gon krent. Bon, daprè sa m te fin pran nan Nayou patnè m, m di w m t al lakay Nayou, m te jwenn yon nèg lakay Nayou a bout chòt bagay sa yo patnè m. Depi lè sa patnè m, m pa di m pa kraze yo non, m kraze yo men m pa bezwen madanm. Non monchè m pa bezwen madanm menm. M ap bay kou. Pou kò w ye? M pa pou kò m, m gon lòt ti piti la, m gon lòt ti piti menm. Sa vle di, ou vle di menm jan avè m pou ye la menm? Se kou m ap bay patnè m, se kou m ap bay. M pa damou monchè, kou m ap bay baz. Medam yo ban m di w pandan se tan papa. Medam yo gon mòd papa. Yo fin fè w damou yo, epi apre sa, de twa jou, atò yo. Sa se ou k konnen, Boldo mwen m pa damou, m pa pot fanm nan tèt. Mwen non, se la m pote fanm anba soulye m papa. Wè la, depi m leve li ret atè a la patnè. Bon m di w men. Monchè men. Bon m di w patnè. Wi. Oh wa, monchè patnè. Yo, mwen pap kenbe w anpil non papa, kòm ou te gen bagay sa pou te vin di m, sa m chèche konn kiyès manmzèl ye, paske m gen yon piti pral vin kote m la menm. Lòt semèn, m ka fè w avèk mwen. Ebyen pa gen pwoblèm, m ta renmen rankontre ansanm avè l. M ka fè w avè l paske. Petèt li gen dwa gen kèk ti fanmi oubyen kèk ti sè la lage nan men m epi. Yo pou jan m wè manzè, li genlè soti nan bon ras. Bon ras. Wi! Se sa n ap chèche, fanm bon ras. Se sa n ap chèche. M pap twò rete non. Ebyen wa rele m. Ebyen m ap lage, m ap lage. Ya, ebyen pa gen pwoblèm patnè m. Epi lè n ap wè. M ap rele w monchè, m ap rele w. M ap rele w. Ya, pa gen pwoblèm patnè m. Gon piti k ap tann mwen la, m ap kanpe la tann li la patnè m. Ya. Sa te ka ye a. Si se moun ki pou mouri, si se wòch ki pou woule, si se bwa pou m koupe pou m jwenn pitit mwen an, pa gen, m ap fè l kanmenm paske pitit mwen an, mwen bezwen l nan men m. Ebyen, ou konn yon bagay m te vle di w. M ap tande w. M toujou tande granmoun yo ap di dèyè mòn gen mòn. Ou menm, ou konnen w pral dèyè, ou panse w pral dèyè mòn nan. Sa vle di ou konnen lè w rive dèyè mòn nan, ou p ap jwenn yon lòt mòn ankò. Ou menm ou pral pale de bagay mistik, ou wè mwen menm. Pandansetan w ap pwomèt mwen an, depi sa m konnen ki rive misye a, se pa ou menm li soti, ou konnen, se pa sè, ou konn tande, li gon ti grenn bagay ki tou piti, piti, piti konsa. M ka moutre w longè l, jis pou respekte moun. Enben, sa w wè sa, sa w wè ki te rive misye a, se yon avètisman. E fwa sa, ou wè fwa sa, se te yon avètisman. Lè n ap retounen ankò, nou p ap vin avèti. N ap annik rantre, nou fè sa n ap fè a, epi nou fini. Antouka, m pa t rele w pou tout pale anpil sa yo, m te jis vle konnen ki desizyon èske w pran pou ban m pitit la. Paske m gen yon pwojè ki an kou la pou m kontinye pwojè m. Se sèlman sa m te bezwen konnen. Pitit sa, mwen te ou, m te lave men m nan dosye sa. Paske w ap pwomèt nan, w ap pwomèt mwen, w ap pwomèt, w ap pwomèt mesye a, ou wè, nenpòt sa k ta rive mesye a, m di w konsa k ap, l ap gen malè. L ap gen malè paske yon nèg pa ka pran m tou ti ansent, men pitit la gran kounye a, menm je pitit la ou pa konnen, se konnen w ta bezwen vin fè dega. Se pa sèl malè k ap gen non. W ap pale de gwo wòch, mwen menm m ka kanpe sou tèt mòn nan, m fè w wè ki longè m genyen wi. Antouka, si w wè nèg la te pran w tou ti ansent, jèn jan rayi kite nan, li te santi fòs. Kot Paul jwenn piti sa li di m li gen la? Piga Paul al pran nan vye fanm. Sa fè l kriye tout la e m konnen l pa mal pou kriye. De tout fason m gon piti k ap vin kote m la papa. E m espere tann li la toujou. Paul konnen papa si yo vole avè l yo vole avè l. Kòm lè w fin prezante m li, ma wè sa m ap di, men ki, kòm ou di se yon rasta, e kòmsi ou pa konn ki jan de moun ye, kòmsi lè w, fò w chache konn moun nan anvan. Non, m pa chache konnen l, m poko chache konnen l, m pa konn kote l rete, m pa mande l. M pa mande l kote l rete. M pa vle al mande moun nan kote l rete, moun nan al ba w adrès li, sa w tande a moun nan tonbe vin fè krèy sou ou. Kounye a se yon kesyon de krèy k ap pale kounye a. Ah, ebyen ok sista, m te jis kontan wè w wi. Mwen menm tou wi freo. Ebyen ok. Ben, m ap deplase pito la sis. Ah men pa gen pwoblèm, mwen m ap deplase tou, nou konnen m kite lakay la. Fò m al gade kòman l ye. Lè w rive sa k ye. M swete misye se yon bon moun li, ou pa tonbe nan menm sa k sot pase a, ou nan menm erè a. E kòmsi m jis te, m te vrèman kontan wè w, ou konnen m renmen w anpil sista. Lè w prezante misye kòmsi, ou konnen m konn langaj mesye yo, kòmsi lè m fin pale avè l m ap konn ki jan de moun li ye. Jis, m te vrèman kontan wè w. Mwen menm tou freo, kòm yo toujou di konsa, ou pa konn sa k. Ok, lè l bò kote w la, kòmsi w ap jis rele m, w ap prezante m li, kòmsi pou m fè yon ti pale ansanm avè l. Ok. Pa gen pwoblèm freo. Dakò. M esplike Junior bagay la. M pa ta vle rasta fè m wont menm jan avèk Wenley. Kòm mete Junior sou kou a tou Junior ap pale avè l tou. Sèl Bondye k konnen. Ban m leve m ale papa. Al wè kòman m kite pitit. Madanm ou pot kòb mwen pou mwen la? Ou pa menm salye m menm konn ap mande m si m pot kòb pou ou konsa rapid. Menm gen m gen kot ansanm ak ou. Ou blo m 2 fwa deja. Kwè nan bonswa m ta vin avè w la? M ka konprann, men m di w wi m vin ak kòb la. Sa, mwen jwenn li. Sèlman, si l manke, w ap jwenn avè m. Tcha. Ou resi respekte pwomès ou. Ou konprann? Ebyen, mèsi wi pou lajan an. Sèl bagay, m pa gen kòb ankò m ap bay. M fin ak tout bagay. Kòman sa ou fin ak tout bagay? Se yon kontra wi. M gen avè w. Ki kontra ye la? Yon kontra m gen avè w. Ki kontra ye la? Toutotan sekrè w kache, w ap peye m. Ou wè, ou ban m kòb la jodi a la, pa kite mwa a fini pou n rankontre ankò, pou w vin jere m la, nan menm ti plas la. Paske, ou konnen, si w pa jere m, tout bagay yo ap devwale, ou konprann? Men kilè kontra sa ap fini menm menm? Esplike m de kontra sa mwen menm. M pa konnen. M pa konnen. Epi m fini wi, pou dayè m pa gen anpil tan devan m la, m gen bagay pa m pral jere la, m gen dil mwen m pral jere nan lari a la, ou konprann? Enben m lage cha a mwen, swè sa mwen m pap rete non, m lage cha deja, ou konprann? Wi. Zen mesye, ki kote m met tèt mwen la? Sa k te fè m te woule pitit la nan ravin nan la jis pou malere a te jwenn mwen? Men kounye a m gen yon kontra m ap peye, m pa wè ki kontra m ap peye sa la. Pwoblèm pi rèd. Voye 2 moun ay kraze ti vakabon an. Yo pa kraze l. Fwa sa, m ap voye 6 moun pou kraze misye plat. E si posib, si fanm nan, si se pou fanm nan pou pase tou, m ap fè tout pase a lenfinitif. Nèg m pa nan kaka kounya. Dayè kounya la m dedouble. Se pitit mwen m bezwen. Koze pitit, pitit, pitit. I te bezwen pitit konsa, i te lage pitit la nan menm, i vire do l ale. Kounya la yon lòt pò malere pran m l ap jere pitit la nan menm, men kounya nèg la tounen m lavi enposib pou yon pitit mezanmi. Èske jan l ap aji a la, kounya la se nan chalè i bezwen mete m wi. E m gon nèg la mezanmi, nèg sa tèlman jalou, nèg sa tèlman renmen pitit la m pa konn kisa m ap fè. Men kounya bon, m nan chalè wi. M cho paske jan bagay sa ap dewoule nan menm la, mwen m pa konn nan ki pwent pou m kenbe paske bagay sa pote m cho la. Gad on vi se vi blòdè. Ta swete se yon bon nèg li ye kòmsi jis pou l pa al fè l pase mizè. Men pandan sa, m pa pral fè anyen lakay la kounye a la. E sitou depi e nan zòn sa a m ye, m gen chans jwenn bèl, bèl ledi. M ap poze m la, boulòk mwen la toujou kòmsi m wè sa k ap pase sitou lòt jou m wè yon grenn la e pa tèlman mal menm. Hum, gad on vi se vi blòdè. Ke, gaton.